Hello, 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 hello. Kòman nou ye? Se Bella Wendy Abone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo, mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm ki tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou tout ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, mwen pa gen mo pou mwen di nou mèsi, mèsi enfini pou sipò nou. Paske nou vrèman, vrèman ede m, guys. Nou vrèman pataje videyo yo, nou vrèman ede m. Ok, mwen vrèman remèsye nou pou sa. Timoun, mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou. Nou konnen te jenjanm gen moun ki pa renmen l. Mwen pa pote l jis pou m montre nou kòman yo fè l, men m vini avèk jenjanm. Nou konnen jenjanm se yon bagay ki vrèman bon. Mwen jis vin avè l pou mwen di nou enpòtans ke l genyen. Paske jenjanm gen anpil enpòtans, timoun. Li bon pou cheve, li bon pou anpil, anpil dòt bagay, ok? Sitou pou nou menm k ap viv aletranje, ki nan fredi, te jenjanm nan vrèman bon pou nou le maten, le swa. Imajine w, ou sòti bonè, ou antre ta, w ap sòti nan fredi le maten, ou sipoze bwè yon bon tas jenjanm, ok? Leswa lè w antre ankò, bwè yon bon tas jenjanm, li vrèman bon, guys. Imajine w, ou pran ti jenjanm ou, ou lave l, ou koupe l, epi lè fini, jis pou w ka blende l, koupe l piti piti, guys, jis pou w ka blende l byen, paske pou l pa kraze motè a, pou bout yo pa al kole nan bagay blendè an, pou l pa kraze blendè w, ok? Paske jenjanm nan vrèman bon pou nou fè boutèy pou fredi, menm jan m te fè yon videyo pou boutèy fredi ke nou te wè. Li vrèman bon, guys. M p ap ban nou manti. Eskize m si nou te ka tande ti bri, paske mwen te fè videyo an vrèman, men se nan lari mwen ye, mwen edite l, ok? Sitou nan moman, guys, nou nan moman fredi. Imajine w te jenjanm nan vrèman, vrèman bon. Ok? Jis m ap koupe jenjanm mwen tikal tikal la pou m al blende l, epi lè fini, swit answit pou nou ka pase kanèl ankò. Nou konnen ane twale, kanèl se bagay ki vrèman bon pou fredi. E ou menm ki nouris, ou mèt Ayiti, guys. Ou mèt te Ayiti, ou ka pran ti te jenjanm ou, li vrèman bon. Si nou tande vwa m yon ti jan bagay, guys, se anpil fredi li fè deyò a. Depi w wè l fè fredi konsa, m santi ri m bouche tèt mwen. Paske nan lari mwen ye, mwen di nou sa deja. Ki fè nou ka tande vwa m yon ti jan bagay, ok? M ap koupe tout jenjanm yo, epi pou nou pase nan videyo a, m pa bezwen montre tout kote m ap koupe tout jenjanm nan. La, guys, nou ka wè mwen fin koupe jenjanm mwen nèt, kounye a mwen pral mete dlo ladan l pou mwen ka blende l. Ki dlo ou pral mete? Pa mete dlo cho, guys. Lè w mete dlo frèt nan jenjanm, li pi bon, paske se dlo frèt lan k ap fè l pi pike. Men depi w mete dlo cho, dlo cho an gentan kuit gou pike a. Ok, guys? W ap wè beni, nou ka wè kantite dlo ke mwen mete. Nou wè mwen mete yon bon kantite jenjanm. Sa k fè m mete yon bon kantite jenjanm, mwen renmen lè te m vrèman cho. M pa renmen lè te an pa cho, lè te an pa gen bon gou piman ki pou byen chofe anndan w, ki pou retire fredi anndan w. Kounye a la, mwen pral blende l, guys, pou nou ka kòmanse, ok? Sorry, guys, nou ka tande ti rim nan nan gòj mwen. Paske fredi an vrèman rèd deyò a, guys. M soti deyò a la, nèj poko ap tonbe, m santi m glase. Maten an la, mwen mennen pitit mwen lekòl. Guys, gade, fredi a tèlman rèd, gen dlo deyò a, dlo a, dlo ka tè, wi. Fredi an fè yo fè glas nèt. Alò la, san m poko nan snow, hein? Men la, nou ka fin blende l, blende l vrèman, vrèman fen, guys. Ok, kounye a mwen pral vide l nan bonm mwen. Men li la, nou ka wè, mwen apèn vide l nan bonm nan, mwen ajoute kèk mòso kanèl, kèk ane etwale ladan l, epi kounye a mwen mete l sou fou m pou li ka bouyi. Ok, guys, pa bliye ke mwen renmen nou anpil, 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 guys. Kounye a la, li fèk kòmanse bouyi. M ap kite l bouyi pou jenjanm mwen byen kuit, pou ane etwale mwen, kanèl mwen byen kuit, epi apre pou mwen ka ajoute sik lan. Ou sipoze kite l bouyi, guys, avan ke ou mete sik lan. Gen moun ki konn blende sik lan nan tout jenjanm nan, ak tout jenjanm nan ansanm. Mwen pa fè l konsa. Mwen pa di l pa bon non, paske mwen pa ko fè l, men m pa ka di l pa bon paske tout moun fè afè yo jan yo konnen. Ok, guys, la mwen fin mete sik mwen, kounye a m ap brase l pou sik lan pa kole anba bonm nan, pou l pa fè graten, pou l pa kuit anba, ok? Menm jan lè w mete magi nan yon sòs pwa, ou sipoze brase l pou l ka. pou magi an pa al chita yon sèl kote, ni pou diri kolabra tou guys. Se menm jan an, mwen oblije brase l pou l pa kuit. Ok, la nou wè te m vrèman bèl. Kannèl mwen gentan byen bouyi, nou wè ti te m vrèman byen mawon. Oh guys, kounye a m pral ajoute yon ti sèl paske tout sa ki gen sik ladan l, li sipoze gen ti sèl tou guys. Ok, ou sipoze menm lè w pa met anpil, ou sipoze batize l avèk yon ti sèl. Oh yeah. La l ap bouyi guys, te m ap vrèman byen bouyi, m jis brase l ankò pou sèl lan ka fann ladan l. Menm lè se sèl fen, ou sipoze brase bagay lan, ok. Epi la nou wè te m ap vrèman bouyi, men la nou ka wè te m vrèman bèl. E santi bon tou guys. Ayayay. Ti kannèl an etwale sa tèlman gon gou santi bon nan tèt mwen. Li tèlman santi bon anfen. Men la nou ka wè te m, mwen, men ni li vrèman bon. Men ni mwen pral kage l la. Paske m sot pran fredi deyò a ki vrèman pa pote m byen paske li fè tèt mwen bagay. Ti te sa vrèman itil mwen guys. Mwen gentan gen lakay mwen pou m al bwè la lè m rive guys. Mwen jis edite videyo a pandan m nan lari, ok. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, anpil, anpil guys. Pataje l. Toujou fè ti te jenjanm nou pou nou ka bwè, pou nou ka pwoteje anndan nou, pou nou ka fè anndan nou cho nan moman fredi yo. Li vrèman, vrèman enpòtan guys, ok. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, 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 anpil guys. Mwen renmen nou ak tout kè m paske nou vrèman ede m avèk travay ke m ap fè a. Ok guys, mwen swete nou pase yon bòn jounen avèk Bondye. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye. Love you so much guys. Love you, love you, love you.